Wa, ou konnen m renmen w tou cheri. Jis yon blag, so, m pa rete kwè sa ap arive fèt, dakò? Paske m renmen w anpil cheri. M pa rete kwè ke m ap twonpe w menm yon jou. Dakò cheri? M ta swete sa la wi. Dakò cheri. Wow. Ou bèl anpil wi bebe. Mèsi bebe. Oh, m santi m kontan paske m gon bèl fanm nan menm konsa. Wow. M santi m ap viv menn. De mèm pou mwen wi papi. Tèt chaje. Wow, ou bèl anpil bebe. Ti bijou bebe. Ah. Kèt! Gad yon mizik! Waw, mizik sa m pral lage la pa ka pa hit man. Ayiti malad, Ayiti kouche, li paralize, li. Tèt chaje, papi, e sa w pwòp lan kay la ou menm? Chak kou sèl tande mizik, tande mizik. Bebe, ou konnen m pasyone de la mizik, hein. Oh, tèt chaje. I love you. Oh! Men an pasan, kòman w ye menm? Mwen byen, ou menm? Ou konnen, m la. Ki isi? Kisa madanm nan te jwenn la menm? Moun nan pa gen cham, li pa gen afeksyon. Valentina! Wi? Mèt antre. Bonswa ma chérie. Bonswa, apa ou bèl bebe. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm, m pa janm tande w. Ou konnen, nou la, nou poze chita nou. Apre sa menm, sa k regle menm? Ou konnen madanm, nou poze. Mezanmi pitit, mwen pa janm ban m yon bri ditou ditou. Sa fè lontan wi. Tèt chaje. Moute non, moute. Waw. Apre sa, di m non, kòman mari ye? Bon, mari a la. Paske m fè jalouzi. Oh, tèt chaje. Hey! Pa janm ban m yon bri ditou nan Fèrenzina. Ditou non bebe. Hey, hey, tèt chaje. Wi. Zanmi, relasyon ap byen mennen, di m non. Ki bò sa piti? Hey! Tèt chaje. Ou ansanm a yon moun li pap baw cham, li pap baw afeksyon, epi tou tou l manke manyen mwen. Oh, m renmen sa. Manke baw lanmou. Oh, li manke ban mwen yo. Oh, e poutan mwen m pa kache diw cheri, a 100%, mari m ban m. Ok, ok, men banm ale non, chanm nan ou ka chita wi. Love li manyen m, li fè bagay avè m byen. E vre bebe? Wi, se tèt chaje. Epi tou, ou wè lè w di m sa, kè m on ti jan grenn. E vre? Paske pa m nan pa ban m jan de bagay sa yo. Li pa ban mwen yo menm non. Tèt chaje. Moun nan pa janm ban mwen yo. Epi m renmen sa. Hey! Tèt chaje, m pa konprann. Wi. Sè m. E jan de relasyon sa yo ye, nan jan de vi sa yo ye la? Wi, e yo menm bebe. E vre? Wi. Tèt chaje. Epi tou men nèg la wi, m k ap fè m fè jalouzi a. Men nèg la wi sèm, men li blo a. Tèt chaje. Wi. Si tèlman renmen nèg sa map mouri pou li. E vre sèm? Wi, tèlman m renmen nèg la. Oh, men l pa mal tou non. Oh. Mwen menm pa janm konn pran moun ki mal non. Tèt chaje. Mwen deja yon fanm zizi deja m pral pran yon vye. Non pa gen sa. Hey, banm fè yon ti gade l toujou. Pa gen sa. Oh, misye pa mal non. Ah, E l rèd tou wi. Wi. Ah, enben banm moto pa m nan piti. Nèg mwen pa konn mal non sèm. Mwen menm, lè m ap di sa sèm. Tann tande. Ma yon nèg lan menm la cheri, se pou afeksyon an, a 100%. E mwen men nèg mwen an tou cheri. Men li baby. Oh wow. Men li. An palan de sa, nèg ou vrèman bèl wi. E vre? Ya. Wi, mwen renmen konsa m ye. Ou gon bon gason nan men w. M son limena, m toujou frekante bèl moun, bon moun, krèm gason tou. Mesye. Wi. Men m pa kache di w. Antouka, m felisite w. Wi, m felisite w tou. M pa kache di w. Atò ponya si m jwenn pou m rale pou nèg sa cheri, m ta rive pèdi l, m ap rale ponya pou li wi. On bon ti. Enben, Fèrendina. Cheri doudou. M pa t ap plis rete non sè m. Oh, ou gentan ale? Wi, paske m vrèman pral okipe. Oh. M p ap ka plis rete. Antouka, mwen kontan vizit la bebe. Enben, m kontan wè w tou wi sè m. Pa gen pwoblèm non mon amour. Wa. Ok bebe, salye naj la mwen. Enben ok, dakò. Dakò cheri. M pral kondwi w. Enben ann ale non sè m. Dakò. Li twòp ke mwen. Oh, sa k pase? Ban mwen fè avè l la ankò. Bon, oh, a pa chak mwen rele Top K y ap di m kounye a, kounye a. Kòman sa? M ap refè l ankò. Tèt chaje, se yon kounye a. Mwen bagay sa yo m pap ka sipòte yo vre non paske ti kè m fèb. M pap ka fè jalouzi. M pral chache l nan lari a. Bonswa. Oh, bonswa bèl demwazèl. An pasan, fon ti ekate wout la, si w ban m fon ti pale ansanm avè m. Wi. An pasan, m pa deranje w? Non, pa vrèman ditou. An pasan, mwen se Maylove. Ok. Mwen se Top K. Wi. Sa fè bèl moman m wè w kanpe sou wout la. Sa w di? Ou t ap tann yon moun? Non, m just fon ti poze, ou konnen, m pa rete twò lwen bò isi a. M just fon ti poze tou piti la. Ah, e vre? Wi. Tèt chaje. Ok. Mwen menm, m pa t ap plis rete non, m pa konn sa w, paske mwen jis wè w sou wout lan, ou vrèman atire m. Men, kòmsi, m pa rete lwen bò isi a non, kay mwen lòt bò a. M pa nwi kòmsi si w ta bezwen vin lakay mwen bagay sa yo pou n vin fè yon ti bagay lanmou bagay sa yo m pa konn si sa p ap deranje w. An pasan, kote mari w? Non, mari m pa la, mari m pa la, mari m sòti, l al travay. Sa p ap vrèman deranje. Li pa pran pwoblèm, n ap jere sa. Ou kwè e pa pyeje w anvi pyeje m? Non. Ki bò w rete bò isi a? M pa ret twò lwen. Lòt bò a la m rete. Ah, ok, lòt bò a? Wi. Ebyen, sa w konnen w ap fè? Wi. Ou mèt mache epi ou mèt espere m ap vini, dakò? Vre? Wi, cheri. M va espere sa, bebe. Dakò. Dakò. M ap vini, cheri. Dakò. Bye. Kèt, man. Èske se pa pyeje manzè ap pyeje m menm? Sa m dwe fè la a? Oh bebe, sa k enterese w konsa, hein? Anyen non, chita. Ebyen, ou lou wi. M pa lou, baby. Avè m nan kay la mwen menm. A pa sa m jalou wi. Jalou? Ebyen, baby, sa vle ke ou pa fè m konfyans. Wi. Se vre? Wi. Bizou. Pase. Alright. Men bebe, ou konnen fò m ale. Waw, baby rete papi. Ah, ban m di w, ban m di w, bebe, ban m di w, ban m di w, bebe, ban m di w. Ou konnen mwen renmen w anpil. So, ou mèt fè m konfyans, m fè w konfyans, ok? Ah ben ok, dakò papi. Ebyen dakò mon amour. Dakò baby. Mwah. Ok. Dakò. M pa ka konprann non mwen menm. Jis, misye di m li sòti, l al travay, m asepte ansanm avè l. Men mwen menm m pa kwè m ap ka rete mwen menm. M pa kwè m ap ka rete mwen menm. Jis m ap gade pou m wè, men mwen poko kwè m ap ka rete. Mwen menm, pati kite m lon kay pou kò m, pou m dòmi lon kay pou kò m, sa p ap pote m byen. M ap gade pou m wè, m ap swiv, men mwen menm m p ap ret nan kay la pou. Sa fini. Wè sa k rive m? Wè kot lanmou mete m? Gade yon telefòn. Men telefòn mwen manke kraze kounya. Gad sa k rive m. Lanmou k mete m lan sa. Wè poutèt sa misye fè m nan jodi an, m ap fè l peye m sa. M pa gen pwoblèm ansanm avèk misye non, m ap fè l peye m sa. Antoulèka ban m tou pwofite rele zanmi m nan vin pase bèl moman sa ansanm avè m pase m p ap pran sa nan. My love. My love. Lexi, Baby, antre non. Oh. Bonswa. Sa va chérie? Kòman w ye? M panse kay la e pa te bon. Non. Aprè sa, m te ekri w wi, ou pa t fè m repons. M wè mesaj la, ou konnen m te okipe wi so m jis pa t fè w repons. Ah, ok. Ebyen, so, chita non. Ok. An pasan, kòman w ye? Ou menm ma chérie, m poze. Se vre? Wi. Oh, ou pa pran plis distrè nan telefòn, e pa ti sa nou te ye jodi an. Konnen m pa fin tèlman twò alèz. E vre? Wi. Non, sa pa enkyete w, sa pa bezwen ba w pwoblèm. Ou mèt jis alèz kò w. Pa bliye m te di w, ou pa kwè e pa pyeje w ap pyeje m? Non, m p ap pyeje w pyès, bebe. Ou mèt ret se sa. Sa k pase menm? Ou konnen, m la, m anfòm, m poze, epi ou menm kòman sa ye? Se anfòm kanmenm. Mezanmi, tèt chaje. M kòmsi w on ti jan fistre. Ou pa byen fistre. E m te rele w, jis ou pa bezwen met anyen nan tèt.